N ap di tout moun bonswa e nou dezole paske nou wè ke nou te kòmanse emisyon an, men nou konnen kesyon entènèt la se tanzantan entènèt la ap koupe. Donk, ebyen, n ap tou kontinye avèk dezyèm pati an, e lè nou di ke Ayiti e sa grann pwofesi, evidaman nou gen mesye Evens Brillant ki sou liy nan, e nou gen yon zanmi jisteman ki t ap bay opinyon l sou sa k ap pase ann Ayiti a, avan ke nou kontinye avèk Evens Brillant. Mon frè, n ap pouswiv avèk ou. Ou t ap di Evens Brillant, ou t ap bay Evens Brillant kèk konsèy. N ap tande w vit vit. Wi, m ap kontinye pou m di avèk mesye Evens pa dekouraje. Jiska jodi a, li nan liy dwat la, daprè Lespri de Dye. E se menm pwoblèm sa ki te pase nan alepòk de Noye, men pral gen anpil kriye, e se ap gen dè regrè, e anpil moun ap di si yo te konnen, yo t ap tande misye, e yo t ap tou konvèti. Te m di w yon bagay, wi, drapo nasyonal Ayiti a pral repran koulè l, k ap nwa e wouj, p ap gen afè ble ladan l, e se si menm moun ki chanje koulè yo a, y a pral gen pwoblèm nan nivo sa, paske pa gen okenn moun ki gen dwa sou po l, paske se yon bagay ke Jezi Kris mete pou sèlman Lesentespri travay e avèk nou menm. E se si, kòm mwen di nou, e wi, Jezi Kris ap vini, Ayiti vrèman pral yon peyi ke se yon peyi k ap vrèman dore. E se si m pa pral pi lwen, gen de bagay mwen pa gen pouvwa pou m di l, Bondye pa ban m pouvwa pou m di l. E se si m ap gade jiskaske l ban m pouvwa, e m ap, se premyè fwa kòm mwen di w m tande emisyon an, m ap kontinye swiv emisyon an, m ap pral an kontak avèk Lesentespri tou. Paske pou moun ki pa konnen, koulè sa nou genyen an, mwen pa di okenn, mwen pap di okenn moun sou ki koulè Jezi Kris ap vini, m pa otorize pou m di l. Men nou gen yon koulè, jisteman fèt atansyon avèk koulè ke Bondye bay nou an. E mwen kontan kanmenm pou m te tande nou, e avèk espwa m ap kontinye tande nou, Mesye Evens, pa dekouraje, w ap tande tout ide, e pa inyore, pa inyore tou, paske yo pa konn, pafwa gen anpil moun m tande k pale la, e yo pa konn sa y ap di a vrèman. Se pa fòt yo. E ou menm ki gen chans Bondye pale avèk ou paske li pa yon bagay fasil, li pa yon bagay moun ka achte. E bagay espirityèl la, nou pa ka achte l. Paske si yo te ka achte l, e mesye ki gen anpil lajan yo, epi tou yo t ap achte l. Men nou menm pèsonèlman, Bondye bay chans. E se m di w, se yon chans ke Bondye ba nou, di fèt ke nou menm nou ka gen chans moun kwè nou ka pa, Lesentespri ka pale avèk nou. Mèsi, mon frè. E m di nou, Mèsi anpil. gen verite. Dakò, yon lòt fwa. Mèsi. N ap kontinye avèk Evens Brillant. Evens, une fois de plus, mèsi pou pasyans ou, Evens. E Evens Brillant, èske w toujou la, l'homme de la situation? Èske nou kapab di le sauveur d'Haïti? Non, nou p ap egzajere nan sans sa. E Evens, èske w toujou la? Yeah, m toujou la, m toujou la. Evens, gen yon zanmi ki poze kesyon an, ou konnen ke emisyon sa a se emisyon pèp la, se popilasyon an ki poze kesyon, nou menm se sèvitè nou ye. Menm jan e ou menm nou ou gen yon desten pou sèvi peyi Dayiti. E gen yon moun ki poze yon kesyon, li di w èske prezidan Jovenel ap fini 5 an l lan? E bon, m pa kwè non. M pa kwè e si tout sa, si tout sa ki gen pou fèt yo la osi vit ke posib, paske nou gen anpil revelasyon ke jou a rive, se pa paske gen Tibilans nan lari an ki fè l ap fini ou p ap fini, se paske jou a rive. E an fonksyon de sa, m ka di w ke nou pa kwè, nou plis kwè se pandan, se Jovenel ki responsab tout afè tranzisyon an. Tranzisyon ki gen pou fèt la, m panse se Jovenel la k ap fè l. Ok, se Jovenel ki ap fè tranzisyon an. Donk, medam, mesye. Wè, donk se misye k ap fè tranzisyon. Lè m di w tranzisyon an, donk se pa tranzisyon de Jovenel a wayòte a. Men, m panse Jovenel se dènye pouvwa, dènye prezidan ke eleksyon prezidan, ki prezidan nan kad rèy lisiferyen k ap dirije peyi Dayiti a la. Jovenel sipoze dènye prezidan. Èske kòmsi tout sa n ap di yo la, èske gen posibilite, e la nou pa pale ke nou pa gen kwayans non, èske tout bagay sa yo te gen dwa, èske nou menm nou te gen dwa nan erè tou? Menm jan nou di ke Satan se youn nan kalite ou defo nou kapab di, se yon mantè li ye, se yon manipilatè, l ap eseye fè moun yo kwè. Paske mwen menm pèsonèlman m pale avèk plizyè moun, gen plizyè moun ki di ke yo, men tèl vizyon ke yo genyen, se yo ki gen pou prezidan, gen tèl moun ki vin pale avèk yo. kòmsi, èske pou Evens, èske li gen posibilite ke tout sa n ap di yo la, menm swadizan pwofèt, sa ke yo di yo, èske, ki garanti ke w genyen a 100 pou 100 ke tout sa w ap di yo se vrè? E, m poze kesyon an pou moun yo. Bon, premye sa n ka di, se paske nou menm nou branche nan sous de la vérité. Nou branche nan sous de la vérité, e nou gon pase tou, yon pase ki di kiyès nou ye. Nou gon pase ki di kiyès nou ye. Donk se pa yon moun ki vini konsa, nou vin ap pale. E si w ap gade aprè 2004, trase vi nou, w ap wè nou gen otorite an fonksyon de fòmasyon epi rasyon Bondye ban nou pou n avanse yon seri de bagay sou peyi Dayiti. Pa egzanp, lè nou di Ayiti pral kapital politik espirityèl du monde, donk di Ayiti kapital politik espirityèl du monde, se di Etazini, Wòm, Washington tonbe epi Vatikan tonbe. Donk se pa yon ti pawòl li ye. Sa di yon moun ki pa sezi, ou gen rezon di Evens Brillant fou. E ou konprann? Donk, paske se pa yon ti pawòl. Pou yon èt imen absòbe yon tèl pawòl, fè, monchè, fò gen anpil nivo, sa di fò w pa kwè nan mond sa, fò w pa kwè se, fò w pa kwè lavi se fèt al lekòl, rantre nan inivèsite, fè lajan, manje, al nan twalèt. Fò w pa kwè lavi rezime a sa. Donk fò w kwè lavi se chèche Bondye jwenn li. Sa di fò w gen yon nivo pou w konprann sa. E Jovenel, gon blan ki te di sa nan Baté Sendomeng. Misye pale de sitiyasyon sa. Misye pale de dènye prezidan ki pral genyen an a prezidan Bondye pral chwazi a. Blan an pale de sa deja. Donk se sa se yon revelasyon misye bay nan Baté depi 2011 ou 2012 wi. Nan Baté Sendomeng, ke yon plan, misye di pa menm konn kote ki Ayiti a. Donk ke Bondye di l men sa l pral fè pou peyi Dayiti. E lè misye t ap di sa, misye t ap di sa nan moman ke Martelly te fèk prezidan, an 2012. Donk li te di pral gon eleksyon, gon moun k ap vini, kominote entènasyonal la pral renmen misye, men se pa li Bondye chwazi, moun Bondye chwazi a, men li, men li, men li. Donk si w ap gade yon pakèt revelasyon ki fèt, w ap wè Jovenel se dènye prezidan nan kad rèy Satan k dirije peyi Dayiti. Donk se sa l ye. Donk fè n pa wè Jovenel antanke pèsòn, fè n wè espri a. Dakò? E m ap di w sensèman, ou wè m di w yon bagay, ban m di w sa, Jimmy. Wi, wi, n ap tande w. Ou wè si se pou Jovenel, Jovenel, si Jovenel, kòman m ta di sa? Si se pou Jovenel ta Jovenel, Jovenel t ap kite pouvwa deja. Ou tande sa m di w? Se sa. Donk, sètadi, sa w wè k ap pase nan peyi Dayiti a la pa gen okenn rapò a Jovenel. Men si w desann nan nivo rasyonèl, w al di Jovenel pa bon, Jovenel pa prezidan, Jovenel pa dirije anyen, w ap di yon pakèt bagay. Men Jovenel gon dat l ap tann. Toutotan dat la pa rive a, l pa prale. Èske w konprann? Dat sa, nou ta swete dat sa tou koresponn a sa k pral pase nan peyi Dayiti a la. Men Jovenel gon dat l ap tann. Dat sa, toutotan misye pa, dat la pa rive, l p ap ka fon pa. E gen anpil moun ki al lekòl, ki gen doktora nan inivèsite, panse se Ameriken ki kenbe Jovenel. M ap di nou jodi a, se pa Ameriken ki kenbe Jovenel. Tande byen. Ok? Se pa Ameriken ki kenbe Jovenel. Men kòm pa janm gen anyen ki fèt san l pa gon men imen, ou rann ou kont se Ameriken ki kenbe l. Men se pa Ameriken ki kenbe Jovenel. Dakò? De fason imènman, se Ameriken ki di w l pa prale. Se konsa pou l fèt, li pa ka fèt lòt jan. Men se pa Ameriken ki kenbe Jovenel. Dayè, m sot di yon bagay la, m di w Jovenel se chèf Ameriken. Lè m di w chèf, se gwo koze wi. Gwo kesyon, gwo bagay nèt, gwo bagay, gwo bagay nèt. Gwo koze wi, Jimmy, se premye fwa m di pawòl sa wi. Wi. Lè w di yon pawòl konsa, si yon moun se, pa di si yon moun se manje rantre nan twalèt, ki panse lavi redui a achte yon ti machin, achte yon ti kay, epi rantre nan twalèt. Donk si w redui lavi a sa, ou pa ka sezi sa m ap di w la a. Se sa, se sa. Mwen m di w se Jovenel ki chèf ameriken. Dakò? Wa Lisifè, wa se Ayiti l ye. Se prens lan k ap dirije Etazini. Donk se Jovenel ki chèf ameriken. Donk se pa ameriken ki kenbe Jovenel. Jovenel pa ale, se paske jou l poko rive. Jovenel pa demisyone, se paske Jovenel gen yon dat l ap tann. Pa gen moun ki ka fè l demisyone avan dat la. Peyi a te mèt redui an sann li p ap demisyone. Ok? Donk tande byen wi sa m ap di a la. Peyi a te mèt redui an sann li p ap demisyone. Pa gen moun ki ka fè Jovenel ale avan jou a. Avan jou a. Paske se yon gran jou l ye. Jou sa a, se pa yon jou pou Ayisyen, se yon jou pou limanite. Se yon jou pou limanite. Apati de jou sa a, Bondye ap kòmanse dirije latè. Evens, Evens, nou wè ke, nou wè ke pandan ke n ap pale de sa, ou konnen ke gen plizyè ansyen prezidan, pou nou pa di Bill Clinton, nou wè gen plizyè lòt swadizan dè jwif ki pa dè jwif, nou konn trè byen, yo menm yo gentan kontinye ap achte tè ki gen anndan peyi Dayiti an, paske yo konn tout pwofesi sa yo. E, mon frè, kisa nou kapab di nan sans sa yo pa rapò a ènmi sa yo, pa rapò a moun sa yo, pa rapò a kriminèl sa yo ki anndan peyi an? Èske jisteman, e sou nouvèl konstitisyon sa a ke n ap pale la a jisteman, e moun sa yo ki deja fè krim anndan peyi sa a, kisa ou panse ki kapab rive avèk yo? Se si e sèten ou pa gen tout repons, men selon ou menm, selon sa ou panse. Bon, e nou p ap antisipe sou sa k pral rive yo, men nou konnen tout sa k pou fèt ap fèt. Èske ou konprann? Donk, se de kesyon nou ka relege o segon plan. Ann tann ke jou a rive deja, nou nan dans la félicité, Ayisyen toupatou ap chante Ozana. Epi apre sa, n a wè. Sa se yon bagay, sa se yon dosye piti li ye, se pa ti bon gwo dosye devan desizyon nou gen pou nou pran. Donk, tout desizyon ki pou pran ap pran. E menm si yon nèg ta ekspoze Ayiti fas a tout arsenal nikleyè w genyen, desizyon ap pran. Donk se sa m fè w konprann, se paske nou menm nou pral viv dans la vérité, yo menm yo pral viv dans la réalité. Pa egzanp, lè w pran m ki te nan prizon Ozetazini, reyalite a di Ameriken pa janm arete yon moun pou l tounen. Se sa reyalite a di. Men verite a te di m prale, m ap tounen, epi m tounen. Donk, se yon fason pou m eksplike w ke Ayiti se yon ti peyi Bondye chwazi menm pou l moutre se verite ki chèf reyalite. M panse se yon gwo fraz ke w di la, Evens. Ayiti se yon ti peyi ke Bondye chwazi pou l fè wè laverite. Sa se yon gwo fraz enpòtan. Ya, pou l fè wè se laverite ki chèf reyalite. Exactement, exactement. Wè, donk, jisteman, donk se pa Ayiti, Haïti n'appartient plus aux Haïtiens. Haïti est à l'humanité. Wè, Haïti n'appartient plus aux Haïtiens. Haïti est à l'humanité. Dakò? Misyon Ayiti se yon misyon pou limanite. Se pa misyon senpleman pou Ayisyen. Se vre ke nou pral viv dans l'abondance. Nou pral manje vant deboutonnen. Nou pral gen des génies. Nou pral gen des envansyon teknolojik, syantifik ki poko janm egziste sou latè. Dakò? Des bagay ki poko te janm jème nan espri imen. Se sa k fè w wè Afrik ap tann Ayiti, paske espri sa a ki pral dirije twòn ann Ayiti a la, se li k pral ede Lafrik moute. Li kòmanse ede Lafrik. Men se Ayiti k bloke nou la. Paske se Ayiti k bloke e bagay yo la, eksplozyon an, paske an reyalite, Ayiti, e jou Ayiti a poko rive, e ou pral wè lè, aprè Ayiti fin delivre, ou pral gen de prezidan nwa nan tout mond lan. Nan tout mond lan, ou pral wè gen de prezidan nwa. Pa egzanp, an Frans, ou pral gen de prezidan nwa. Ou pral wè Ayiti ap pran koup di mond. Ou pral wè nan tout je spòtif ki genyen, Ayiti ap ranpòte meday dò. Ou pral wè nan foutbòl, n ap fè gòl. Bon, gade, jou pou n, jou pou n chanpyon di mond lan, n ap choute deyò, Bondye ap rantre l nan gòl. Donk, se de bagay, tande, bagay yo pa, bagay yo pa, yo pa, bagay, tout bagay yo se espirityèl yo ye. Nèg yo pran bagay yo tankou rasyonèl, men bagay yo se espirityèl. Lè w ap gade vi w, se yon bagay espirityèl. Èske w konprann sa m ap di w la? Ou chita lakay ou, epi pou yon moman, pou yon moman, pou yon rezon done, ou resevwa yon kout fil, ou sòti. Sòti ou sòti, ou wè se mouri w al mouri. Se de bagay espirityèl, se pa de bagay rasyonèl bagay sa yo ye. Men nèg ki chita sou teyori evolisyon k ap betize yo, yo fè w kwè sa w wè se ladan pou w kwè, ou pa kwè nan sa w pa wè, tandiske se sa w pa wè ki kreye sa w wè. Èske w konprann? Donk bagay yo pa fasil, Jimmy-Nix, ou konprann? E se sa fè l difisil pou Ayisyen sezi Ayiti, paske yo fè entèpretasyon an fonksyon de sa yo wè. Men sa yo wè a la, sa yo wè a la, se ekspresyon yon verite ki di ke nou t ap, nou t ap, nou t ap dènye pou n vin premye. Enben, moman an rive kounye a la pou n premye, n ap goumen pou n kite, nou, n ap goumen pou n kite. Aktyèlman, sa k ap pase a la, se dènye nivo la n ap desann pou n remonte. Sa di, Satan ap rantre nou nan dènye nivo ki genyen an pou n, pou n, pou n remonte. Se pou moun ki mouri, ap gen anpil moun ki mouri. W ap wè de bagay ke w pa t janm konn tande. W ap wè de bagay ke w pa t janm konn wè, tande de bagay ke w pa t janm konn tande. Men tout sa ki gen pou fèt, se li k ap fèt. Men, ok, si nou ta touche yon lòt aspè, ann di plis, enpe plis mistik, e se si sèten, ou di ke, m te deja poze w kesyon an, e ou di ke Lisifè se anndan peyi Dayiti li ye la aktyèlman. E ou fè konnen ke se Lisifè ki ap dirije peyi Dayiti. Men, èske Lisifè sa a, swadizan, li pa ta dwe fè, li pa ta dwe fè plis krim anndan, ankò nan peyi an, pa ta dwe gen plis moun ki ap mouri, piske se li menm ki ap dirije aktyèlman? Sa se yon kesyon kòmsi zanmi an poze nou kounye a la. Bon, e, bon, eben, li fè sa, sa yo òdone l fè. Lisifè pa ka touye moun, li pa ka fè sa yo pa òdone l fè non menm. Lisifè pa chèf tèt li, se Bondye ki chèf Lisifè. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, gen espri di mal yo, gen espri di byen nan peyi Dayiti tou k ap pwoteje moun. Donk, malerezman, moun ki pou pase ap toujou pase. E ki k ap goumen pou nouvèl Ayiti a la, yo p ap wè l vrèman. Bon, se Bondye ki konn ki rekonpans l ap ba yo. Nou pa rantre nan sa paske nou pa gen nivo pou sa. Men, e. Anpil moun ap mouri, ap gen anpil moun k ap mouri toujou. Sa k pou fèt la, se li k ap fèt. Men Lisifè pa ka touye tout moun paske moun yo la pou Bondye dirije Ayiti. Donk, sa k pou fèt, se li k ap fèt. Donk, Lisifè pa ka fè anyen ke li pa òdone fè an tèm de mal. Ou konprann sa m ap di w la wi, an tèm de mal. An tèm de mal. Ou konprann? Donk, an tèm de mal, Lisifè pa ka fè anyen non, sa yo pa òdone l fè. Otreman di, si pa egzanp, e yo gen pou soumèt mwen a Lisifè. Ok, bon, ann pran egzanp Ayiti. Si, ann di Bondye soumèt Ayiti a Lisifè. Men Lisifè pa ka vann Ayiti, non. Lisifè pa ka vann Ayiti. Si Lisifè te ka vann Ayiti, nèg yo t ap pran Ayiti deja wi. Dakò? Ou wè gen plizyè blan yo di y ap fè Sendomeng okipe w. Donk nèg yo ap goumen a pwofesi yo pou yo fè tank pwofesi yo pa ta akonpli, men nèg yo pa kapab. Donk se sa, se sa yo òdone w fè ke w ka fè. Donk ou pa ka depase sa yo pa di w fè non. Sa di ou panse si nèg yo te gen, pa egzanp, ok, menm si prezidan ameriken an pa konn misyon peyi Dayiti, men espri k nan tèt prezidan an konn misyon peyi Dayiti. Se sa m ap di yo la wi. Ou konprann sa m ap di w la byen wi. Sa di menm si prezidan ameriken an an tèm de moun pa konn misyon peyi Dayiti, men espri k nan tèt li a konn misyon peyi Dayiti. Donk si nèg yo te kapab, si nèg yo te kapab, yo t ap pran Ayiti deja. Ou pa t wè te gen yon pwojè pou yo fè Ayiti tounen yon eta? Ou pa t tande pwojè sa? Se sa. Pwojè satanik monchè, pwojè satanik. Èske w konprann? Nèg yo konnen Ayiti gen yon komisyon, nèg yo ta renmen vin fè Ayiti yon eta ameriken paske Ayiti gen pou jije Lèzetazini. Donk se de pwojè satanik. Lè w tande yo frè m ou gen konesans, ou ri. Se sa. Se ou ri. E nèg k ap betize. Èske w konprann sa m di w la? Pwojè Sendomeng vin Ayiti, vin okipe Ayiti. Nèg k ap betize. Gen yon oditè. Tout sa lèzòm ap fè aktyèlman, li rantre nan kad plan, nan kad plan Bondye gen pou peyi Dayiti, an byen ou an mal. Se byen sa m di w la. Gen yon oditè ki. Gen yon oditè ki poze yon kesyon, Evens. Li di w ke tout sa w ap di yo, yo kontan, yo renmen, yo tann, yo kontan de sa w ap di an. Men, se nan konbyen tan? Èske se nan 5 an? Èske se nan 10 an ke sa pral rive? Non monchè, pa ka, li pa ka, li pa ka, li pa ka, bagay sa, sa n ap di yo la pa ka pran tout tan sa. Bon lè se jou k ap konte. Lè yo di w jou k ap konte, sa vle di gen dwa demen, gen dwa aprè demen. Nou pa konn ki lè. Li gen dwa nan ane sa, li gen dwa nan 2020, men nou pa konn ki lè. Konsa tou ka avan desanm, nou pa konn ki lè. Pa gen moun ki gen dat la vrèman. Bondye voye di m ke jou a rive lontan de sa. De tan de la wout l ap di jou a rive, jou a rive. Men nou gon dat n ap tann, n ap tann konplesyon jou a. Konplesyon jou a, se li nou rele minui vennkatriyèm è nan jou a. Sa di jou a rive, se vre ke non jou gen 24 è, Dakò? Gen 24 è, sa di nou nan venntwazyèm è pou liv deliberasyon peyi Dayiti a. Vennkatriyèm è la k ap pran, ki bloke nou la. Donk se li n ap tann. Li pa ka pran tout tan sa ankò. M panse ke ou reponn a prèske tout kesyon oditè yo te genyen. Ebyen, se si e sèten. Nou menm, men Evens, kisa nou kapab di moun yo la aktyèlman ki dekouraje la? E moun sa yo ki nan lari, e ki nan grangou, manifestasyon, e ki dezespere, kisa nou kapab di yo? Ok. Jimmy, bon, ann abòde kesyon an sou 2 plan. Se sa. N ap abòde l sou yon plan rasyonèl. Sa di m konsidere m kòm yon èt imen k pa gen limyè. Dakò? Sa di, kòm yon moun swa ki pa konn li oubyen ki gen doktora. Ou wè m pran 2 ekstremite yo, pa vre? Enpòtan. Men m konsidere m kòm yon nèg ki pa gen limyè. Otreman di, m te gen dwa pa konn li, m gen limyè, m gen dwa gen, m gen dwa gen doktora, m gen limyè. Konsa tou, m gen dwa konn li, m pa gen limyè, m gen dwa gen yon doktora, m pa gen limyè. M gen dwa pa konn li, m gen limyè. Dakò? Limyè pa depann de konesans entèlektyèl. Dakò? Limyè pa gen okenn rapò ak konesans entèlektyèl. Limyè se yon revelasyon Bondye ba w sou yon bagay ke l pral fè. Yon fwa ke w fin fè l la, lè moun ap di w yon bagay ki kontrè a sa Bondye di w la, ou ri. Vwala. Mentnan, sa m t ap di w, m t ap di w ke ann konsidere e kesyon w poze m nan sou de plan, yon plan rasyonèl. Jimmy Mix, pa gen okenn posiblite rasyonèlman pou Ayiti soti kote li a la. Sa di, yon moun ki pa gen limyè, ki dekouraje, li gen rezon dekouraje. Paske ou gade anwo, gade anba, pa gen posiblite pou nou sòti. Nèg yo ap pale w de eleksyon, se pa Ayiti pa gon pwoblèm eleksyon. Ayiti gon pwoblèm despri. Ke w fè 50 000 eleksyon, depi se menm espri satanik k ap dirije peyi Dayiti, Ayiti ap toujou la. Jimmy, m eksplike w. Ou wè l posib, aktyèlman m gen 47 an. Ou wè l posib, brother, se yon 47 an ke m pèdi nan vi m wi. Jimmy, si w gen yon machin, ou poko vire a machin nan, machin nan sal, menm si w fèk sot lave l, pa gon kote ou ka mennen yon timoun pou al jwe, pa gon sal sinema. Mwen menm tou, Jiminix, gen lè m konn santi m e nan nivo imanite m, tankou Jezi te di, Pè epanye m koup la, se nan nivo imanite l. Men lè l moute nan nivo espri a, li di ke volonte w fèt. Ou pa konprann sa m ap di w lan la wi. Wi, wi. Paske sa ki genyen, lè anj lan enkane, gen de dimansyon. Gon dimansyon imen k konn anpyete sou dimansyon espirityèl la, dimansyon imen kote nèg la li menm li di w monchè e e se reyalite ki enpòtan pou li. Gon dimansyon espirityèl ki konn anpyete sou dimansyon rasyonèl li ki se imen an. Dakò? Mentnan, n ap fè rezònman sa a nan yon kad rasyonèl, dakò? Kote wi, yon moun ki pa gen limyè, dakò? On moun ki pa gen limyè, se nòmal lè l ap gade peyi Dayiti a la, li pa wè, li pa wè gen okenn isi pou n sòti nan sa nou ye la a. Li gen rezon panse konsa paske li pa gen limyè. Se sa. Men lè w tande on moun ki gen limyè tou di w men kisa Ayiti pral ye, si w di w p ap wè l, ou kondane tèt ou e ke w pa wè l. Se sa. Se sa. Se sa. Dakò? Paske lè w pa gen limyè, se pa tout moun k ap gen limyè. Dakò? Lè w pran pwofèt yo, pami tout moun ki t ap viv, se Dànyèl ki fè revelasyon, se apot Jan ki fè revelasyon. Dakò? Donk se pa tout moun. Men lè moun ki gen revelasyon an, Bondye voye l ba w yon ti dlo nan dezè a, lè l ba w ti dlo sa, se vrè dlo a paske l dezaltere w. Se pa, l'homme ne vit pas simplement de pain, mais de toute parole, dakò, ki sòti nan bouch Bondye. Donk pawòl ki sòti nan bouch Bondye a, sòti limyè l voye ba w. Pa egzanp, bon, gen moun kounye a k ap tande m, ki santi yo byen. Sa di yo santi ke nan dezè ke ou wè yo pa viv Ayiti, gen anpil moun ki pa viv Ayiti. Wi, se sa. Moun nan santi l non, malgre l pa viv an Ayiti, nan dezè Ayiti a. Se sa. Paske se Ayisyen li ye. Se sa. Se sa. Konprann sa m ap di w byen? Wi, l enpòtan. Se tou kòm, se tou kòm ou te gen dwa ameriken menm si w pa viv Ozetazini, w ap viv dans la gloire des États-Unis nan lòt peyi. Se sa sa vle di. Otreman di, menm si w pa viv nan dezè Ayiti a la, Ayisyen k ap viv Ozetazini, nan tout peyi nan mond lan, ap viv dezè Ayiti an la. E lè yo tande gout dlo sa, gout dlo espirityèl sa ke m ba yo a, yo nouri. W ap wè gen moun k ap vibre. Gen moun k ap vibre la, k ap santi kò yo ap fè chè de poul. Gen moun k ap di, a, misye se tenten l ap pale, se moun fou. Se paske, an reyalite, sa m ap di a se pwazon l ye pou li. Sa di, la parole est à la fois pain et poison. Ah, se sa wi, Jiminix. La parole est à la fois pain et poison. Evens, èske pandan n ap pale la, Evens, èske ou ban m otorizasyon pou nou ta lese nimewo telefòn ou, ou n ap kite l prive, sa depan de ou menm. Non, telefòn mwen pa gen pwoblèm. Telefòn mwen piblik, li nan tout videyo Jiminix, bay tout moun li, 37 30 60 64 56. Oken pwoblèm, ba tout moun li. Oken pwoblèm. Pa gen pwoblèm ak sa. Donk nou lèse nimewo telefòn Evens Brillant, ou menm frè m sè m ki ta gon kesyon ki enpòtan ou ta vle poze Evens Brillant ebyen lap toujou kapab reponn ou. E m panse map mande tout moun pandan nou la Evens Brillant gen chanèl YouTube li e map di tout moun al sou chanèl lan Evens Brillant se m kwè se Evens Brillant e tou kou. Haïti Lumière des Nations. Chanèl la rele Haïti Lumière des Nations. Se sa. Donk ou menm ki ta vle Evens Brillant se si e sèten li tanzantan lap fè yon pakèt emisyon ou menm ki ta vle patisipe ebyen wap gen chans pou al abone sipòte al nan chanèl Evens Brillant Haïti Lumière des Nations ou menm ki ta bezwen konn plis lòt bagay ou menm ki ta bezwen konn lòt kesyon sou peyi Dayiti an gen anpil moun ki ap mande Eske ti Nicolas ap prezidan ebyen ou bezwen konn repons lan ebyen al sou al swiv emisyon yo poze kesyon paske jisteman se sak travay lan ebyen ebyen jisteman se sa e kisa nou kapab di moun yo Evens Brillant pou nou konkli pandan nou prale la ki konklizyon nou kapab fè kounya la? E bon an giz de konklizyon ann di ke e Rekonèt ke Ayiti prezantman ap viv nan yon dezè. Ayiti nan yon dezè, l ap dirije l vè Kanaran. Pa bliye anndan yon dezè, pa gen dlo, pa gen pyebwa. Donk se goumen n ap goumen pou n siviv anndan dezè a. Pa gen dlo, pa gen pyebwa a, li sinifi tout sa n ap viv yo kounye a la, pwoblèm sa yo. Men nou gen chans. Nou gen yon desten pwofetik. Nou gen yon grann destine pwofetik. Nous sommes appelés à diriger ce monde comme sa capitale politique et spirituelle. Dakò? Donk, pou n pase de faz fènwa a faz limyè la, li gen yon batèm. Se nan batèm sa nou ye kounye a la. Batèm nan, donk, n ap soufri, men n ap sòti. M mande tout moun gade kalm nou, se vre ke bagay yo difisil, men aktyèlman gen 2 fòs nan 2 grann fòs k ap batay nan peyi Dayiti la, se la force du bien, la force du mal, ki se Bondye a Satan, men se Bondye k ap genyen. Ò genyen Bondye a l bon pou nou, paske se nou menm ki pral kapital, premye kapital wayòm Bondye sou latè, se Ayiti l ye. Dakò? Se jou k ap konte pou l rive. Kesyon 5, 4 an, 3 zan, bagay sa Jimmy-Nix pa repete l ditou, m pa kwè bagay sa pran tan sa ankò. Paske nou pa kapab ankò, Jimmy-Nix. M konnen ke m konn yon dènye kesyon vit vit yo fèt voye ban nou la. Yo di w ke jisteman pa rapò a endepandans lan, Evens, èske ou kapab bay moun yon ti limyè sou sa? Gen anpil moun ki di w se vodou ki bay endepandans. E èske ou kapab jis pote yon ti limyè pou moun yo ki ap swiv? Jimmy-Nix, tande, E vodou pa gon peyi sou latè de vodou bay endepandans. Dayè si w al nan priyè boukman nan nèg yo t ap envoke le Dieu, le bon Dieu. Se sa fè ayisyen nou gen sa nan tèt nou, nou toujou ap di bon Dieu. Dakò? Si on vodouyizan ka ban m on peyi an Afrik vodou ba l endepandans, M ap di wi vodou te ba Ayiti endepandans. M toujou mande nèg yo kisa kisa k fè vodou pa t anpeche ke yo te pran nou vin avè nou an esklavaj? Ban m kisa vodou fè nan peyi Dayiti ke mal? Diminix ou wè ou menm w ap fè ti sa la, ou wè la ou gen ou gen yon chanèl YouTube la w ap fè emisyon. M parye avè w an Ayiti nèg te gen dwa bezwen manje w voye kout poud sou ou. Kibò nèg la pral voye kout poud sou ou? Se nan Laka bòkò, laka ougan, prèt vodou li pral voye l sou ou. Ou dakò avè m? Donk vodou se yon obstak pou peyi Dayiti. Kesyon vodou te bay endepandans la se pa vrè. Pa gen okenn reyalite nan bagay sa. Satan pa janm ba lendepandans, okontrè se sat, bon dayè, dayè Lafrans, Langletè, Lespay ki te mete nou nan esklavaj, nou konn se satan ki te fè l. Donk se nèg yo ki ekri pi gwo liv mistik ki genyen, nou pa gen, pa gen jan nou te ka genyen nèg yo nan mistik. Paske se yo ki fè pi gwo mistik. Bon se lakay yo satan chita, se yo ki satan an. Donk li pa posib. Donk sa se yon pawòl fatra, yon pawòl m ta ka di w an satanik pou nèg yo lage lage konfizyon e tou kòm relijyon bezwen di nan peyi Dayiti ke yo te gen misyon Ayiti pral libere. Relijyon pa gen okenn rapò nan liberasyon peyi Dayiti, se sa fè Ayiti pral entèdi tout relijyon. M panse ke nou rezime tout bagay. Pou moun ki apèn branche, medam, mesye, ebyen sa se dezyèm pati emisyon an. Nou te gentan fè premye pati an. Gen anpil kesyon ki te poze. E m ap envite tout moun al tande premye pati an. E sa se dezyèm nan, ebyen ou n ap kapab pataje emisyon an. M ap mande nou pa bliye li enpòtan pou nou al abone nou sou nouvèl chanèl YouTube Evens Brillant, ou menm ki ta bezwen konn anpil bagay, ou menm ki ta gen anpil moun nou konnen sou fowòm nan ki ap fè de revelasyon, paske pa bliye revelasyon yo, yo vin sou tout fòm, se pa Evens Brillant sèlman ke Bondye chwazi pou pote lapawòl, ebyen li chwazi ou menm, li chwazi fò, li chwazi nou tout. Donk, ebyen wap gen chans pou al sou chanèl Evens Brillant, ebyen pou al swiv videyo l yo, pou pataje videyo l yo, paske jodi an la, ebyen fòk peyi a, peyi Dayiti dekole, E peyi Dayiti ap dekole, ebyen avèk bon kè nou, avèk fòs Granmèt lan. Evens Brillant, n ap lèse nimewo telefòn nou yn fwa de pli pou moun ki ta vle rantre an kontak avèk Evens Brillant, ebyen w ap kapab fè l nan 509 37 30 64 56. Evens Brillant, èske w gen yon dènye mo, paske m wè popilasyon an pa vle kite w ale. Bon, dènye mo a, Jimmy Nigg, se ke nou mande Bondye rapidman pou l delivre peyi a anba satan. Se dènye mo a, n ap priye e n mande Bondye fè nou gras. Nou konnen priyè pa ka avanse rekile pwofesi. Men, ann met tèt nou ansanm tout Ayisyen pou n al devan Bondye pou n mande l fè nou gras. Fè nou gras. Donk, pou Bondye delivre peyi a le pli vit ke posib, delivre nou anba Lisifè, delivre nou anba Satan le pli vit ke posib. Mèsi anpil Evens Brillant. Mèsi anpil. Se mwen menm ki pou remèsye w chè ami, ke w te ban m opòtinite pou m. bay ti gout dlo sa. Mèsi. Mèsi anpil. Donk, m ap mande tout moun, une fois de plus, al abone nou sou chèn Evens Brillant. E se si e sèten, ou pral gen chans pou dekouvri anpil bagay. Ebyen, se si e sèten, nou wè peyi Dayiti, aktyèlman nou nan yon fè nwa. E gen yon blakawout total. Nou wè ke jisteman, demen la, dè demen, ebyen, gen gwo manifestasyon ki lanse, ki pral lanse anndan peyi an, kote ke opozisyon ap goumen ak pouvwa, jenn gason ap pèdi vi yo, jenn fi ap pèdi vi yo. Ebyen, tout bagay sa yo se fòs fè nwa, se tenten, se vye bagay satanik ki ap fèt anndan peyi an, ki fè ke jodi an la, ebyen, lè gen anpil nan nou menm ki ap di prezidan Jovenel bon, genyen k ap di li pa bon, men konprann ke aktyèlman, ou gon fòs fè nwa, ou gon fòs satanik ki ap dirije peyi an kounye a la, ebyen, se si e sèten Bondye, evidaman li gen plan pou peyi an, ebyen, n ap di w menm, si w ta vle fè yon bagay ki mal, ebyen, priye, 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 se lapriyè ki pou sove peyi Dayiti. Pa gen ankenn prezidan ki kapab sove peyi an. Ebyen, jodi a la, se te yon emisyon espesyal. Mèsi tout moun, ke Bondye beni nou. Pa bliye tout sa nou fè, nou fè l nan non Bondye ki nan syèl lan. Mèsi, pataje videyo an, al abone sou chèn Evens Brillant, men nimewo telefòn nan, ou menm ki ta vle poze kesyon. E pa poze de kesyon ki pa gen rapò, poze de kesyon serye ke w ta bezwen konnen. Mèsi, babay, ke Bondye beni nou.